Bonjour tout moun, bonjour zanmi m yo sou Facebook, bonjour tout konpanyòl mwen yo k ap swiv mwen pandan moman sa la. Videyo sa ke m fè l, m pa fè l pou di pou moun ban m like non, men se yon tèm trè fondamantal. Jodi a n ap gade pou wè sou rèd sosyal e n ap gade sou tout rèd sosyo yo, nou wè Ayiti tèlman bloke e Ayiti rive nan yon moman la nèg yo pwazone peyi a, menm prezidan pa wè sa pou l fè, se mete Ayisyen fas a Ayisyen, sa k ap pran kout bal, sa k ap mouri. E si n ap chonje kiyès nou ye, kote n soti, nou wè Ayiti se pa sa ke li merite. Premyèman, e si nou antre nan tèm fondamantal istorik peyi a, sanse ke Ayisyen k ap fè demagoji sa yo e k ap melanje ansanm avèk blan k ap kraze peyi a, se pa sa sa merite. An 1791, m ap antre nan tèm fondamantal istorik ansanm avèk ou. Jodi a, si nou ta fè yon kesyon, si nou ta mande w, kisa, pa egzanp, Ayisyen, blan te vle pou Ayisyen, tout moun ap di nou se esklav, sa se kòrèk. Ebyen, jodi a, kisa l ye? Ayiti an esklav estratejikman, yo chèche tout bagay, tout plan, tout konplo, jis pou yo met peyi a nan divizyon sa. Yo di peyi a, li gen yon espri divizyon ke yo kreye ladan l depi lontan. M ap tounen ansanm avèk nou. Nan lè Ayiti t ap pran endepandans li, nan pati, pran pati revolisyon pou l te lib devan blan. Sonje byen, an 1791, li te gen 3 gwoup moun, 3 gwoup moun, kisa yo te ye? Li te gen lèzafranchi, li te genyen lè blan, li te genyen lèzesklav. Kiyès ki te esklav la? Esklav la se te, se nou menm menm Ayisyen. Kisa ki te genyen? Blan li menm, li te toujou pran nwa yo ki pou travay, ba l manje pou l viv, sa k rele privilèj de nwa. Men li pa t janm vle pou nwa lib. Men te vin rive nan yon sitiyasyon ke afranchi t ap batay avèk blan tou. Kòman te ye? Ke afranchi yo, lè yo al batay avèk blan san nwa, yo pèdi. Lè blan al batay avèk afranchi san nwa, yo pèdi. Kisa afranchi yo fè? Lè afranchi yo pran nwa, met ansanm avèk yo, yo genyen blan yo. Men tout batay sa yo, kisa afranchi yo, yo menm yo t ap revòlte, kisa yo t ap mande? Yo t ap mande ke pou yo genyen menm dwa ansanm avèk blan an, politikman e sosyalman, blan pa t vle sa. Ebyen, lè blan gade wè batay agoch, lè l ap batay avèk blan, avèk afranchi, e l ap batay avèk, blan ap batay avèk afranchi yo, sa k vin arive pase? Menm blan sa yo vin fè yon chita antann avèk afranchi yo. Yo di pa gen pwoblèm, m ap ba nou menm dwa ansanm avèk mwen, n ap ka fè menm bagay ansanm avèk yo. E nwa? Men te gen youn nan afranchi yo ki di, lè nou vin lib, men nwa yo menm pral vle pou yo lib tou, kisa yo fè? Ebyen, yo bay afranchi yo aksè a lib, dwa politik tou. Ebyen, nwa yo ki te la a, kisa yo te fè? Li te yon seri de nwa, yo te pran yon anpil nwa, 100 e pik nwa, yo t al tiye nwa sa yo nan mòn Sen Nikola. Y al tiye nwa yo pou nwa yo pa t gen menm dwa ansanm avèk yo. Vle di ke yo pa t aksepte pou nwa yo te lib. Ebyen, sa te vin kontinye. Sa te vin kontinye. Pandan sa te vin kontinye, e batay la te rive jis nwa te vin libète. Men jodi a, se menm sa. Blan li menm li itilize tout estrateji. Li bay lajan, li bay zam. Ki kote Ayiti fè zam? Ki kote zam sa yo soti? Ki moun k ap finanse bandi sa? Ayiti vin devni yon bandi, yon peyi, yon teritwa bandi. Ou pase Pòtoprens, bandi. Senmak, bandi. Ou pase Latibonit, bandi. Ou pase Okap, bandi. Ou pase Okay, bandi. Ou pase Jakmèl, bandi. Men, ann fè tèt nou yon kesyon. Bandi sa yo k ap bandi a, èske bandi sa ap batay kont blan oubyen y ap batay kont Ayisyen? Kiyès k ap viktim? Se Ayisyen antre avèk Ayisyen k ap viktim. Nou mande pou Ayiti pran yon lòt desizyon. Mwen m pa pale de politik, men si yon Ayisyen ka defini 3 pawòl sa yo, 3 gwoup mo sa yo, nou wè nou ta sipoze konnen kòman pou n mache devan blan, kòman pou n ta viv Ayisyen antre Ayisyen. Ou konprann? Gade yon aksyon sot fèt la, ke yon match Kanada antre Ayiti. Gade yon ini nèg yo fè. Jodi a, ki fwi k pot pou nou? Se divizyon. Paske yo di w konsa Ayiti se yon peyi ki yon zo pwason pou lemond. Paske gen anpil ti peyi ki anba gwo peyi yo. Yo pa vle yo pou yo endepandan. Paske si Ayiti gen libète pou l fè yon seri de bagay, peyi sa yo, yo p ap, y ap al mande pou yo soti tou. Pou yo pa soti, yo oblije fè tout lè konplo, tout lè konplisite devan avèk lòt nasyon pou yo ka Ayiti la. Nan sitiyasyon sa la, nou mande kote gouvènè sa yo, moun k ap sèvi Ayiti yo, èske moun sa yo pa t al lekòl? Èske yo moun sa yo pa konnen kote yo soti? Jodi, jounen jodi a, pou grenn espri e divizyon sa a met peyi a nan yon sitiyasyon konsa. Nou mande pou pèp la pran yon desizyon pou yo ini, ke tout estrateji pwoblèm sa yo k ap prezante anndan peyi a, ke l pa bon pou Ayisyen, paske pitit Ayisyen pa ka al lekòl, pitit madanm Ayisyen pa ka al nan mache. Jodi a se yon pwoblèm lè pitit ou pa ka al lekòl. Demen ki fiti peyi sa? Jodi a nou prale n ap goumen. N ap goumen, n ap fè tout seri de bagay, n ap tiye lòt, n ap fè yon seri lòt, yon seri de bagay nan peyi a. Men chonje byen, konsekans la, se moun k ap vin dèyè a, se li menm k ap peye l. Paske yo toujou di konsa, ke n ap batay, n ap batay tout jounen, nou pa ka gouvène tèt nou. Enben, yo bezwen mete sa rele peyi a sou okipasyon, ke nou p ap pran sa nan men blan. E nou mande pou tout Ayisyen reyini, pou tout Ayisyen ini. Ke w wè kòman nèg yo bloke peyi a la? Paske nèg yo, nèg sa yo, bandi sa yo ki gen zam fann fwa sa yo menm, ki jwenn lajan ka finanse yo, ke vye ayisyen kap patisipe ladan yo la, menm prezidan pa ka fè anyen. Se mete polis, la, lavi polis an danje, mete militè an danje pou kon, pou, pou parèt an konfwontasyon avèk nèg sa yo, se lavi kap Kap pèdi. Ke sistèm sa yo nou pa vle yo. Ou menm kap swiv video sa, si w se ayisyen wap fèl vire, wap fèl vire atravè le mond antye pou ayisyen ap swiv li, pou ayisyen ap wè sa kap pase a, li pa konsène de blan. Kisa blan vin fè an Ayiti? Paske nou kwè nan politik pa nou nou menm. Nou gen, nou gen, nou konnen nou gen ayisyen ki fò anndan peyi a, ki fò an politik. Se sa nèg yo fè. Grenn ki sa k bon an, yo pran l met anba vant li, fè l ap viv byen, epi sa, epi yo lage mas la nan tribilasyon, mas la nan grangou. Ou konprann? Se menm travay afranchi sa a ke esklav e blan se li menm k ap fèt ann Ayiti la. Ou konprann? Kisa blan te vin fè nan, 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 nan finisman e, e travay la? Yo kole tèt yo avèk afranchi, epi yo kole tèt yo avèk afranchi, yo bay afranchi yo libète, Kote yo bay afranchi yo libète, epi yo menm yo vin pran kontwòl nwa yo, lè yo pa ka vin, lè yo pa ka sipòte nwa yo, yo al tiye nwa yo, y al touye nwa yo sou mòn Sen Nikola. Ou konprann? Ebyen, se sa k ap fèt. Y ap fè Ayisyen ap tiye Ayisyen. Ou konprann? Lè ti bout yo rete a, yo chita ansanm avèk yo, yo mete yo sou okipasyon. Ke m salye nou e ke Bondye beni nou. M mete nou, mande nou pou nou ini.